close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Sitiyasyon kote w nan karantèn, ou fèmen nan kay ansanm avèk yon moun ki chè a ou, ke w renmen, oubyen mari w, ou mennaj ou, oubyen kòmsi fiyanse w, nenpòt sa l ye a. Se yon peryòd deprèv ke li ye. Ok? Anplis ke, apa de sitiyasyon ke n ap pase a, ok, maladi sa ki nan lari, tout moun ap eseye pwoteje tèt yo, gen ou menm, relasyon entèpèsonèl ke w gen ansanm avèk moun ke w fèmen anndan kay la ansanm avè l la. Sa se yon lòt eprèv ke li ye. Si ou pa ka pase de twa semèn ansanm avèk mennaj ou, fiyanse w, mari w, ann serye, ou pa ka pase de twa semèn, 3, 4 semèn, yon mwa, san ke pa gen zen k ka pete. M pa di kòmsi tout koup sipoze pafè, donk pa gen bagay ki pou fè nou fache, choz sa yo. Nou pa gen ti diskisyon. Men de la etan a tande kòmsi pil fi k ap di yo pa ka sipòte kòmsi nèg la anndan kay lan, oubyen fi anndan kay lan. Ok, parantèz, parantèz. M ka konprann. Mwen ka konprann si se yon ka ekstrèm, nan sans vyolans konjigal, kote nèg lan oubyen fi a ap abize de lòt lan, oubyen fè yon bagay kòmsi ki ekstrèmeman grav, leve men sou moun, jan de bagay sa yo, of course, pa tolere l. Byen si, ou sipoze kòmsi retire kò w nan sitiyasyon an, oubyen rele lapolis, oubyen fè nenpòt sa ke ou sipoze fè kòmsi pou ede yo a sitiyasyon an.